Bonjou, bonswa, kòman nou ye? Salam alaikum, hola, hello. So, plan jodi an, jodi an nou samdi 20, ok, li 7h11. Mwen kounye a on kote, m pral chèche yon moun. Paske nou prale nan pwogram! Ok, premye fwa m pral nan pwogram. Premye fwa m pral fè eksperyans sa. Aswè a Kenya Ayiti ap jwe. So, se la mwen prale. M pral relax mwen, m pral enjoy mwen paske lòt semèn, like, you know, gon bagay ki pral fèt. Lòt semèn, m pral retire vye bagay sa yo ki nan zòrèy mwen. Like, m pa konn si nou ka wè, but like, yo gwo e yo lèd. Sa piti, but like, it's small. So, that's a plan. So, se plan sa. Like, fò mwen enjoy mwen, fò mwen relax mwen. Like, ou konnen depi bagay operasyon, ou pa janm konn kijan sa ka pase. So, si tout bagay pase byen, jan m di an, like, m pral retire endometrioz mwen an. Paske, like, m bouke, like, bagay sa li fè m pran pwa, li fè m gwosi, like, oh my God. Sa se rad mwen te mete an, epi sa se espas lan, li vrèman yon ti espas li ye. Non, like, m pa di li move, like, lè Kenny te la, te gen anbyans, entre guillemets, like, but, like, espas lan te frèt, moun yo te frèt, so, like, pa t gon vibe, pa t gon show a 100%. But, like, lè Kenny te la, tout bagay te byen pase, mwen te kontan, mwen te kontan wè l, se te premye fwa mwen wè yon atis, so. But they did what they can. They did what they can. So, aprè diskisyon sa, mwen te fè videyo foto chèlbè, m te benyen epi pran byè, relax mwen. Nan demen, mwen te fè stock pafen. Mwen te genyen yon moun ki te bezwen 12 pafen nan men m. So, m te tou prepare order li epi pou l te ka tou jwenn li lè m pral pote l ba li an. So, epi li te lè tou pou m te remèt kay la. Mezanmi o, m te tèlman pote bagay, m pa konn kote m ta prale. Sèlman 2 nwit mwen fè on kote, epi te tèlman gen bagay, se that was crazy. But m te gen bagay biznis lan tou. So, se te plan pou m te fè pafen, fè stock pafen, mete la pou lè moun bezwen achte pou yo annik jwenn, pa bezwen al nan kouri fè bagay sa yo. So, se konsa m t ap prepare m. Bon, m pa konn ki dans m t ap fè la, but anyway, weekend nan te vrèman nice, te vrèman bèl. Like, m te apresye chak moman. Epi zanmi m yo te la. So, yeah, nou manje, nou bwè, nou enjoy. Nou te relax sèvo nou, retire stress. Epi se konsa n te kòmanse anbake nan machin nan. Mezanmi, bro, m pa konn konbyen tan m t ap fè lòt bò sa, but bagay yo te twòp nan. Dikou, m t ap mete tout bagay yo nan machin nan, m te kòmanse clean. And m ap di nou yon bagay, lè nou pran yon otèl ou yon Airbnb, lè nou konnen n ap kite espas lan, lè n ap kite kay lan, oubyen lè n ap kite chanm otèl lan, sa pa sèvi anyen pou nou fè kabann. Sa sèvi a anyen. Ok, moun yo clean, yo pral clean, se netwaye yo pral netwaye, so just retire tout bagay voye atè, that's it. Epi make sure nou pa bliye anyen anndan, nou clean sa nou dwe clean. Epi si nou vle bay tips, bay tips, but pa kraze tèt nou nan clean a 100% paske moun yo gen moun pou yo clean espre pou sa. So yeah. I don't know what happened, but like the fridge doesn't work well. So when you open that, damn, like the water, that's crazy. My friend bought me that. I don't know what is it, but I'm gonna try. Mwen pa lakay mwen e m ap clean. That's ridiculous. By the way, tout bagay sa yo, fò y al nan machin. Gen lè abite m te vin abite. I don't know. That too much. But m ap pran nou talè. So, m t ap kontinye clean, kontinye mete tout bagay yo nan machin nan, pandan ke zanmi m nan t ap prepare l, ok? Pou nou ale lakay, pou nou remèt kay la, ok? Espas lan te piti, se vre, but li te ase pou nou te fè sa n t ap fè yo. Lè ou dwe kite yon espas vrèman tris paske ou konnen ou pral wè reyalite a. Ou pral rejwenn woutin ou genyen chak jou an, that's ugh. E m ap fè nou konnen, like, mwen pa ansent, mwen pa gwo, mwen genyen fibwòm. So, se sa k fè vant mwen parèt konsa, ok? So, yeah. M te manke bliye limyè mwen an, limyè influencer, paske ou konnen mwen renmen fè videyo, mwen renmen fè foto. So, fò m toujou mwen gen tripod nan men m avèk limyè m pou m ka fè foto, videyo nenpòt ki lè, ok? Sa te yon boutèy dlo ki t ap koule. M pa menm konn kijan, but m tou jete dlo a, m fini ak sa. Ugh. So, e konsa bagay yo te ye pou wikenn nan. Epi ou konnen, m te gen strès lopital lan tou. So, yeah, m te byen distrè m pou wikenn nan. Epi m konnen m t ap pral gen yon semèn ki t ap long paske m te gen lòt zanmi ki te envite m soti, ki te vle enjoy avè m yon dènye fwa. Paske jan m toujou di, operasyon pa konn kijan sa ye. Ou te siye microwave la? Poukisa? Mwen w ap kriye. Men, fè yon kòd la. Kòd la. That is simple. Oh, okay, bye. M pral eseye bagay sa, se mango, spirulina, yaourt kwa fè. I don't know, like, m just li sa ki sou m pa konn sa l ye. Zanmi m nan, se zanmi m nan k achte l pou mwen, so, yeah. Deja, mwen pa renmen, that's good. But m pa renmen sa yo, like, fruit konsa yo, like, nah. My favorite fruit is lychee, watermelon, and grapes, the green grapes. That's it, you know. Ok, li bon. Like, yaourt lan bon, like, sik lan se sik natirèl, like, li pa dous, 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 you know. And like, lè w manje l avèk frèz lan, hell no. Frèz yo si, yo pa gen gou, m pa konn kote yo jwenn yo, but nah. By the way, weekend fini. Anyway, oh, for this yogurt, so I can say like 8 on 10 for the yogurt, but with the fruits, nah. For the fruits, like, nah. Nah, nah, nah. If you wanna try, go ahead, but just let me know if you try. So, yeah. What do you say? Oh, back here. Li gen strawberry, li gen, I don't know, fwi ladan. But like, m pa renmen fwi yo ki ladan. Yo si. Beurk. We're leaving now. Bye. Bon, les gars, l'heure du crime arrive, ok. Là, je vais à la banque, je vais déposer les sous. Ok. Non, eh, j'arrive pas à croire que... J'arrive pas à croire. Mais bref, c'est une décision qui est prise parce que, eh, ça y est, frère, les perruques tous les jours, les vêtements larges tous les jours, eh, ça y est, frère, j'ai envie de, hein, tu vois ou pas? J'ai envie de soleil, comme j'aime. Enfin bref, en train de stresser limite à deux doigts de pleurer, c'est une dinguerie. Mwen te ale lopital la pou kont mwen, epi papa m te vin chèche m paske m pa t ka kondi. So, la m t ap pipi paske yo te bezwen fè tès gwosès pou mwen. E apre sa, evidaman, tès la te negatif, ok? So, yo ban mwen medikaman pou m bwè. Epi apre sa, yo ban mwen anestezi. M pa konn sa k te pase, but lè m leve a, mezanmi, mwen te lwen, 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 lwen. Yo te ban mwen yon ji pou m bwè avèk yon snacks. E apre sa, papa m te vin chèche m t al lakay mwen. Epi, men zòrèy mwen, yon pakèt tep, yon pakèt pansman. Ugh. Talè la, m ap ka remete zanno, repenye avèk cheve natirèl mwen, fè tèt mwen bèl, jan mwen renmen an. Anfen brèf, pa timoun, pa bliye achte pafen mwen yo sou website mwen an, Luxy Scents. Bizou!